Fò manje tout wi ti zanmi pou ka gen fòs pou ban nou plezi. O. Lè se mayi, yo ba w full. Yo ba w full konsa. Men lè se vin yo ba w konsa. Konsa yo ba w l. Jan w ap gade la, la konsa yo ba w l. On ti kal, on ti kal vyann. Yo pa menm ba w menm on sèt vyann menm. Konbyen vyann yo konn ba ou? Mwen menm, yo konn ban mwen 4, 5. Bon, yo ba w tout vyann sa ou twouve l twò piti, konbyen mayi yo ba ou? Yo ban m nenpòt 90 mayi yo ban m. Oh! Jimmy Promo! Mayi yo ye, grenn yo ye? Yo ba w 90 mayi. 90 plat? 90 kiyè. Oh! Plat. 90 plat. Men lè se vyann yo ba w 4 ti bout? Wi, 4 ti bout yo ban mwen. Oh. Ok. Demen maten mayi li ye, tonton. Ebyen, men menm, m ap manje nan lekòl la, m fini. Ou p ap deplase la san w pa manje mayi a. Demen maten mayi li ye. E pa vre m pral manje nan lekòl la. Wè, m wè, pli vit mwen a chicken nugget, french fries. I don't want peace. I want problems always. Demen si Dieu veut, se diri, wi, nan lekòl la. Visye. Oh. M ap wè. M ap wè. M ap wè. Guys, gon fenomèn m pa ka konprann. Le maten, li fè frèt. Lè apremidi, li fè cho. Nan nwit, li fè frèt. M pa ka janm ka konprann fenomèn sa. Genlè an desanm lan, li pral pli fredi. Guys, wè m tèlman prepare, franchman, m tèlman prepare, m prepare twòp pou fredi a. E djakèt mwen? E ou k achte yo? Ou prepare, ou prepare kòmsi yon bagay ou t achte. Oh, sa, m pou fè m wont konsa? Enben, ou k t achte yo? Oh, enben, ok. Enben wi. Ou e pa ou k achte, ou gentan ap vin di guys ou prepare pou fredi. E ou k achte yo? Enben, ok. Oh, oh. Lè ou achte, w a di guys ou yo. E ou k achte yo, ou gentan ap vin di ou prepare pou fredi. Talè m pa pote yo tounen. Byen, ok. Ok.